Fanatik Boukoulou TV, les followers, mwen salye nou. Se avèk plezi pou nou pote yon lòt videyo pou nou jodi a nan menm seksyon an, paske misyon nou se vann seksyon sa a ki se Côte de Fer ki twouve l nan komin Obòy. Nou pote yon lòt videyo pou ou kote ou pral dekouvri yonn ankò ki fè bokou pale de li nan seksyon an. Men jis avan, ban n di w kiyès k ap pale avè w la. Non pa mwen se Adson Polycarpe, Boukoulou TV, la pou kapab enfòme w. Se yon plezi pou n enfòme w. Kote nou ye la a, nan espas sila, yo rele pou moun ki se moun Obòy, pou moun ki se moun Kòtdefè, espas sa a, yo rele l Twou Bondye. Twou Bondye a, gen moun ki di se yon zòn mistik, gen moun ki di se zòn pa jwe, yo bay yon pakèt de non. Men nou menm nan Boukoulou TV, nou pa ka entèprete l menm jan avè moun yo, paske nou gen pwòp langaj pa nou. Se yonn nan rezon ki fè nou pote videyo sa pou ou jodi a. Videyo sa nou pral pale w espas sa, ki enpòtans li genyen pou moun k ap viv nan lokalite a, moun k ap viv nan zòn nan, poukisa nou pa di moun k ap viv nan abitasyon nan leta. Alò pou moun ki ansyen, ki konn sa sa vle di Twou Bondye, li se richès pa nou nan zòn nan. Poukisa n di se richès? Paske twou sa ke w ap gade la, se la ke tout moun ki twouve l nan lokalite a vin pran dlo. Vin pran dlo, ou pral di m dlo sa pou kisa? Enben se pou bwè. Se yon konsèv pou moun ki nan lokalite a, paske la a, ke w ap gade li trè, li vrèman fon, se yonn nan rezon nou pap desann, paske lè ou rive nan mwa jiyè, ou rive nan mwa out, se la moun yo vin pran dlo. Men l toujou, toujou gen dlo. Lè n pale de konsèv, li pa janm sèch menm, e menm lè l sèch, li gon kote yo rele dèkontou, dèkontou, ou desann, epi ou moute anba menm wòch la wi, w al pran dlo, e ou pa ka pa jwenn dlo. Se la tout moun vin pran dlo. Se sa k fè nou pale w de richès lakay nou. Se sa k fè nou pale w de richès lakay Boukoulou TV, paske non Boukoulou TV a li apwopriye a kote n ye a la, paske se yon zòn vwazinant pou espas kote nou ye a la. Mezanmi, nou pran angajman nou pou nou kapab fè w viv jan de lye sa yo, se pou men sa fè, se pa pou plezi. La se mach eskalye pou kapab moute nan twou a. Konprann? Men se raje ki la sèlman. Se raje ki la sèlman. De la, w ap moute, ou ka remake wòch w ap gade anba a. Gen moun k ap benyen anba pou le moman la, gen anpil dlo nan espas lan. Lè gen anpil dlo konsa nan espas lan, moun yo pa oblije moute la. Moun yo pa oblije moute la. Dlo a, li desann la. Li desann, gade dwèt mwen. Ok, ou wè dwèt mwen? Li desann la. Lè m di l desann la, se pa vizyèl w ap wè l non, sa vle di pase anba tè a la, li soti nan yon lòt twou wòch anba. Nou ka remake gen moun k ap lave anba, gen moun k ap benyen, gen moun k ap pran dlo anba pou yo bwè tou. Men sa se lè gen anpil dlo, moun yo pa moute kote m kanpe a la pou yo vin nan twou a. Men lè l kòmanse ralanti, vin pa gen dlo, ebyen moun yo moute la, yo desann la, timoun kon granmoun, jèn kon vyeya, ebyen yo pa pè, inè, dezè, twazè. Ou konn jwenn timoun la pou kò yo vin nan dlo a la paske sa e zòn pa yo, yo pa nwi, yo pa pè, paske yo di se menm jan yo lakay yo, se menm jan lè w ap pale de yon manje ki bon lakay ou, ebyen ou gen yon bèl sous dlo konsa epi ou moute ou vin nan dlo, men san okenn enkyetid. Ebyen zòn sa a m ap raple nou ankò se zòn ki twouve l nan setyèm seksyon Obòy la ki se zòn ki vrèman frekante. Paske la pa janm pa gen moun, konprann? La pa janm pa gen moun, nou pral fè yon ti bout videyo. Nou pral moutre w nan menm videyo sa, se yon ti bout videyo, nou pral moutre w nan menm videyo sa, kote moun yo ap pran dlo, kote y ap lave e kote y ap benyen. Mezanmi, li pa t ap diferan pou nou pa pote zòn sa pou ou, paske se yon zòn nou fyè de li. Lontan lontan, e moun yo gen de granmoun ki konn di, Se la esklav yo te konn vin nan dlo, se la yo te konn vin voye yo nan dlo, men nou pa gen yon twò gran istwa de li, nou pa twò konnen istwa sa, men depi m piti, m konnen klou dlo sa la e li chaje dlo aktyèlman la pandan n ap pale la. Se byen malere nou pa jwenn yon moun nan espas la pou ki desann pou al pran dlo pou nou te kapab wè kote moun yo pran dlo vrèman fon e li gen kote pou chita, li gen mas, li gen mach eskalye ladan l. Se pa yon bagay piti, piti, piti. Li gen bon mach eskalye, w ap moute, w p ap fè kenn efò, tankou se mach eskalye. E lè w rive anndan, ou alèz, ou gen bèl van k ap rantre, ou pa konn kote van sa soti. Se yon lye ki vrèman mitik. Se yonn nan rezon ki fè Boukoulou TV te di fòk li pote zòn sa pou ou, ki se Twou Bondye a, ebyen nou pote l pou ou jodi a. Mezanmi, nou pale anpil, a chak fwa ou gen chans pou wè jan de kalite mèvèy sa yo nan kominote a, li pa fèt konsa, li pa fèt o aza, nou planifye nou. Men, pou ou ba travay la valè, se yon sèl bagay pou fè. Pataje, abòne avèk chanèl YouTube nou an, pou ou pa pèdi anyen, absoliman ryen nou pote pou ou sou plato a. Mezanmi, nou pral montre w kote moun yo ap lave, kote y ap fè tout bezwen yo, kote yo benyen nan menm videyo sa. La nou jwenn yon zanmi, yon frè, yon kouzen ki ap ban nou mach eskalye a, kòman l ye. Nan premye videyo a, nou te pale de nou pa gen moun pou ki rantre nan espas la pou nou. Men ou konnen, Boukoulou TV se afè pa tout moun, mèt rantre trankil. Ok, la nou anndan twou a la. Ou tande bouyi dlo a, ban m fè yon ti silans pou tande. Yes. Anba ke l fè yon ti klere anba pou mwen. Yes. Men dlo a. Dlo a. Wè. Ban m yon ti kout flach isit. Yes. Gen moun ki di se gwòt. Gen moun ki di se touzing. Gen moun ki di se yon espas kote endyen yo te konn vin pran dlo, se sa yo di. M oblije entèprete l konsa. Ebyen, se nan espas sa a, tout moun ki twouve yo nan zòn avwazinant, nan leta Timontegi, Ganarèl, nan Dima, ebyen, se la yo vin pran dlo. Mèt desann? M ap desann toujou. Ok. La se anlè, yes. Li vrèman long, li ale nèt. Epi kote y ap ale nan kontou a, lè la sèch, ki ban m sa. Yeah, lè la sèch, lè devan m nan la sèch, ou moute. Gen moun ki rikse moute anwo a la, al pran dlo a. Mezanmi, se yon vrèman bèl mèvèy. Nou pa t ap rete endiferan pou nou pa t vin pote men mach eskalye ke m ap pale de li a. Ou wè l, ou wè kòman l fèt? Alò la, se moute m ap moute. M ap moute pou m soti deyò. M pa gen twòp fòs m fè paske se mach eskalye kanmenm. Ok. La, m rive. Yes. Bèl egzèsis. Mèsi Kiril. E fòk nou te fè w viv sa. Sa se yon mèvèy nan komin Obòy la, ki twouve l nan setyèm seksyon. Mèsi anpil. Nou se Boukoulou TV. M ap redi n sa ankò. Nou pap janm sispann fè w viv jan de mèvèy sa yo ki twouve nan zòn pa nou an. Ebyen espas sa a ke n ap gade la se espas kote moun yo ap monte. Direksyon nou ka remake gen moun k ap monte, gen moun k ap sot lakay yo pou vin nan dlo. Lè w rive la, se youn nan bèl espas ki genyen. La se. La se espas kote moun benyen. Nou di n sa deja lè gen gwo dlo, moun yo pa oblije moute anlè a la. Yo just sèvi la, yo vin pran dlo la, yo benyen la, nou ka remake gen dlo la. Gen moun, si n ap tande gen veso k ap bagay, nou just pa vle pran moun yo nan videyo a. Men lesansyèl, ban m moutre nou prèv tanjib la ke m sot ap eksplike nou la. Èske nou wè kote dlo ap soti? Men kote dlo ap soti. Ok, men kote dlo ap soti. Lè dlo a soti, kote m sot fè ti panorama, kote m sot fè ti egzèsis la avèk nou an, ebyen se la l soti. Lè l soti la, epi gen moun ki benyen la, konprann? Espas sa gen moun ki benyen la, nou ka remake sa. Konprann? Se vrèman, vrèman mèvèye. Tout espas sa, tankou se yon mach eskalye wòch yo vin tounen. Anndan sa, lè w ap gade dwèt mwen la, konprann? Nou pa t ap twouve l diferan pou nou pa t pote zòn sa pou nou, paske si nou se moun zòn nan, fòk nou vann li nan nan ide ke nou konnen l ap rive sou ou. Nou se Bouklo TV, lè nou chwazi e pote yon bagay pou ou, nou panse ke w ap renmen l e w ap apresye l. N ap toujou di w pa ezite abòne avèk chanèl YouTube la pou w kapab wè tout sa nou lage. Pou moun ki moun andeyò, nou ka remake chema sa. Chema sa, yo fè l lè yo vini avèk yon ti veso, yo pase ti veso a nan espas sa konsa la. Ou wè tout mwen? Dlo a rantre ladan l, epi sa nou di a dlo ap rantre nan veso. Men gen moun ki pral poze tèt yo kesyon, èske sa se yon bon bagay li ye pou moun ap pran dlo konsa? Men se li yo genyen. Menm ke nou nan venteyinyèm syèk, men se yon espas ki ka kapte dlo a pou rive jis nan sab, pou rive pou jis Kòdefè. Men nou pa gen moun, nou pa gen moun pou sa yo. Konprann? Pa gen mwayen. Le pli souvan moun ki gen ide yo, moun ki gen ide yo, se yo k pa jwenn ankadreman, se yo k pa ka jwenn mwayen pou egzekite yo. Li pa yon bon, li pa bon, paske sa k fè nou di li pa bon, paske lè l konsa, gen anpil, anpil mikwòb ki ka antre nan vant ou, se sa nou oblije pran l. An gwo, se konsa zòn nan li menm li kanpe, se yon zòn ki vrèman kritik pa rapò a jan nou wè l ye la. Tou dènyèman, m te vin fè yon vizit la avèk Boukolo TV Live. Nou pa t gen chans paske nou te di nou t ap netwaye espas lan. Anpil, anpil moun ki frekante la, paske lè w vin la, lè w vin la, se nou otou, nou otou yon pakèt bèl peyizaj. Bèl peyizaj, kote m kanpe a vrèman fre. L ap fò e difisil pou kapab santi chalè. Konprann, n ap tou moutre w kèk bèl fèy, fèy sa rele fèy manman djèp. Nou pa nan fransè non nan Boukolo TV, se purman kreyòl. Fèy sa rele fèy manman djèp, ou pa konn bagay sa yo. Konprann, anpil anpil moun nan espas la nan vin pran ti dlo yo pou kapab fè aktivite pa yo. Mezanmi se yon plezi pou n te avèk ou, pataje, abòne e like epi kòmante anba tout videyo nou yo mezanmi trè trè enpòtan. Al abòne avèk chanèl Boukolo TV a chak jou epi fè lòt zanmi wè l. Non pa mwen se Adson Polycarpe Boukolo TV renmen nou tout tchaw bizou pou lè fiy papach pou lè fiy. Bijou, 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 bijou pou les filles, papach pou les mecs. Nou se Boukolo TV. N ale.